Hello guys, jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou m vini kominike avèk tout zanmi k ap swiv chanèl YouTube François Onelso a. Donk kisa m vin pa rakonte chak zanmi? Mwen vini pa rakonte avèk chak grenn YouTuber ki gen yon paj chanèl YouTube k ap swiv paj mwen an, règleman ki konsène kòman ou kapab monetize paj chanèl YouTube ou a. E answit, fòk ou konnen règ de monetizasyon yo pou kapab monetize paj YouTube ou an. Sinon, ou kapab ap travay pou ryen. Ou kapab ap travay, ou pèdi tout tan w, ou pran tout tan w ap fè videyo, ap filme videyo, e answit ou pa janm ka monetize. Sitou genyen ki di se sanpsyone ke YouTube sanpsyone w. YouTube pa janm sanpsyone w. Yn fwa ke ou vyole règleman de monetizasyon an, ebyen YouTube ap mete ou deyò nan metòd de monetizasyon. Kòman sa ye? Atik 2020 an li pa chanje. Atik 2020 YouTube lan pa gen ankenn bagay ki chanje ladann. Tou senpleman li rete strik avèk tout moun ki vle monetize e paj YouTube yo a. E answit tou, avèk tout moun ki itilize YouTube. Avèk tout moun ki itilize YouTube. Kisa règleman yo? Règleman yo, yo aplike avèk ansanm de chèn e pa non sèlman chakin de videyo, men yo konsilte len apre lot chak moun ki adapte avèk anonse ki genyen a pou anonse e answit pou pwouve avèk difizyon sou YouTube. E answit nan règleman de monetizasyon, si ou ta renmen monetize paj YouTube ou an, donk nan monetizasyon ou jwenn sa ki rele avèk monè, kòmsi si ou ta renmen pou YouTube peye ou pou anons ki ap pase sou li yo, oubyen pou tou, pou anons ki ap pase sou videyo ou yo, ou gon sèl manyè ou kapab fè. Ou dwe fèt pou respekte règleman enteryè YouTube yo. Ou dwe fèt pou respekte règ de monetizasyon YouTube ki enkli avèk règleman kominote YouTube. Premyeman, w ap jwenn lè kondisyon ditilizatè, w ap jwenn lè règ an matyè de dwa dotè e lè règ di pwogram Google AdSense. Sè règ s'appliquent à tous les participants di pwogram patenè YouTube et à toutes les personnes souhaitent y prendre part. Règ sa yo, yo aplike avèk tout moun ki patisipe nan pwogram patnè YouTube lan. Donk nou di w premye bagay ou dwe respekte, ou dwe respekte les normes et les disciplines pou kapab monetize paj YouTube ou an. Dezyèm bagay, si w ta renmen monetize Si w ta renmen monetize videyo ou gras avèk anons, ou dwe fèt pou respekte tout siy relatif o kontni adapte o anons. Si w ta renmen pou monetize, paske pa bliye, paj YouTube ou a kapab monetize l an 3 fason. Si w ta renmen monetize l sou sa ki rele avèk anons, ebyen ou gen yon sèl bagay pou fè. Ou dwe fèt pou respekte règleman anons yo. Ou dwe fèt pou swiv tout konsiy ki relatif avèk kontni ki adapte avèk anons. Voici une présentation rapide des règles des plus importantes. Assurez-vous de lire chacune d'elles dans son intégralité, car elles servent à vérifier si les chaînes peuvent bénéficier de monétisation. Nos évaluations vérifient régulièrement si les chaînes monétisées respectent ces règles et découvrent les raisons pour lesquelles nous les appliquons. Les éléments vérifiés lors de l'examen de votre chaîne. Men sa yo genyen yo pral verifye nan chèn ou an, an premyèman pou yo wè pou kapab monetize. Yo gen yon pakèt moun ki rele evalyatè. Evalyatè se moun ki la pou fè verifikasyon nan chanèl YouTube ou genyen an, sou abone ou, si jan yo kòmante, sou montan moun ki wè chanèl ou an. Pou rezon sa, Ou dwe fèt pou mete ou ajou nan kòmantè yo. Ou dwe fèt pou mete ou ajou. Prefere ou fè on ane, ou ka fè 800 abone ou fè l, olye ke ou jis abone e answit pou moun nan pa abone paj chanèl ou an, pou l kouri abone l sanzavwa ke l pa li videyo a 2 a 3, 4, 5 minit. Paske evalyatè yo, yo la pou yo evalye èske chèn ou an, li se yon chèn ki valwa pou yo kapab monetize l oubyen ki respekte prensip de monetizasyon. Nan règleman sa yo, comme ils ne peuvent pas vérifier chacune de vos vidéos, ils sont susceptibles d'examiner en priorité les éléments suivants de votre chaîne. Yo p ap la pou yo verifye chak grenn videyo yo, youn apre lòt, men yo la pou yo fè yon sikseptiv, yon egzamen ki trè priyoritè pou eleman ki nan kontni YouTube ou a. Premyèman, nan eleman ki gen kontni avèk YouTube ou an, li genyen 5 bagay ou pa dwe rate youn. Se sa yo ki rele 5 prensip priyoritè ke ou pa gen dwa rate ni youn ladan yo pou yo kapab monetize paj YouTube ou a. Fè anpil, anpil atansyon. Fè anpil, anpil atansyon. Anpil, anpil atansyon. Premye bagay, evalyatè a ap kapab evalye sou paj chanèl YouTube ou an, l ap evalye tèm epi prensip ou te aplike, tèm prensipal ou a. Ki tèm lè w t ap kreye chanèl YouTube la ou te mete ladan l? Èske se mizik, èske se atik, èske se komedyen, èske se enfòmasyon, èske se edite, èske se komedyen. Dezyèmman, YouTube pral fè yon evalyasyon sou videyo yo pi gade yo. Videyo yo pi gade nan chanèl ou an, YouTube pral ladan l pou l fè yon evalyasyon ladan l. Twazyèm bagay la, videyo les plus récents, videyo ki pi bèl, ki pi pèfòmans ou an, ki pi kreyatif ou a, YouTube pral fè yon evalyasyon ladan l. Katriyèm bagay la, li pral gade, li pral fè pwomosyon la plus importante de la durée de visionnage. Katriyèm bagay ke YouTube pral gade sou chanèl YouTube ou an, evalyatè a pral gade sou chanèl YouTube ou an, li pral gade, li pral gade fè yon pwomotè, li pral fè yon pwopozisyon la plus importante de la durée visionnage. Li pral gade ki sa k pi valab, ki tan yo pran sou chak videyo yo gade, konbyen moun ki gade l, konbyen tan yo pran, èske yo pran 1000, èske yo pran 1500, èske yo gen 3000 view, èske yo gen 4000 view. Senkyèmman, YouTube pral métadonnées de votre vidéo. Li pral gade metòd videyo yo, tit yo, minyati, deskripsyon, etc. Nan sa, trè trè enpòtan ou menm ki se yon YouTuber ki ap travay nwi e jou pou yo kapab monetize paj chanèl ou a pou ta bezwen genyen yon rantre nan paj chanèl ou an. Kisa l ye? Nan tit ke ou pral bay lan, fòk li pa debouye. Tit lan, li dwe fèt. Tèm prensipal ou a dwe fèt pou l konkli avèk senkyèm pwen an. Senkyèm regleman ki se tit, minyati, deskripsyon. Byen, nan tit, tèm prensipal ou a li dwe fèt pou l koresponn avèk jan de bagay sa yo. Sinon, YouTube ap jis gade sa yo, l wè ou pa koresponn avèk youn nan sa yo, ebyen li pap janm monetize w, li pap pase sa ki rele avèk anons YouTube ou an pou yo kapab peye w yon ti monnen, pou kapab gen yon revni nan men w pandan chak mwa. Donk, sa a trè trè enpòtan. Tit la, fò w fè yon deskripsyon. Lè w fin ekri tit ki anlè a, lè w di, pa egzanp, ou di nou pral pale de tèl bagay. Men sa ke l prezante ap anba, fò w fè yon deskripsyon ki koresponn avèk tit ke sa ou te bay la pou YouTube kapab sezi l an mach an dòd, paske YouTube pap pran tan pou l gade chak grenn videyo w yo youn apre lòt, men l ap ale nan tès sa yo pou l gade tèm prensipal la, pou l gade videyo yo pli gade yo, pou l gade videyo ki pi bèl ou yo, e answit pou l gade enpòtan vizyonaj yo, epi l ap gade mod de tit oubyen deskripsyon ki gen nan videyo la. Donk, se tout jan ti enfòmasyon sa yo m te gen, m panse nan lòt videyo k ap vini yo, n ap di ou menm ki ap gade sa, pa non sèlman gade. Pandan w nan videyo an, fè kòmantè w, fè kòmantè w, jèm, abone, pataje l avèk lòt youtubè ki potko gen enfòmasyon sa yo, ki potko konn lwa 2020 an sou zafè monetizasyon an. E answit ankò lè YouTube fin gade tout jan de bagay sa yo nan chanèl YouTube ou an, paske pa bliye ke pou elijib, pou kapab monetize fòk ou gen 1000 abone. Non sèlman lè ou fin gen 1000 abone a, fòk ou gen 4000 è vizyonaj. 4000 è vizyonaj. Lè ou fin gen de bagay sa yo, YouTube ap prè. Kounya si ou fin gen 1000 abone, l ap voye yon ti flè ba ou pou l fè w konnen ke ou genyen l. Lè ou fin gen, l ap di w manke 4000 è de tan pou li kapab monetize w. Ou menm ou dwe ale nan imaj yo pou monetize tèt ou. E answit, lè ou fin gen 4000 è de tan, kounya l pral preokipe l pou l gade tout konsiy ke m sot ba w la, ki se 5 pwen komen sa yo. Tèm prensipal videyo w la, vidéo les plus regardées, vidéo les plus récentes, proportion la plus importante de la durée de visionnement, méthode de vos vidéos, titre, miniature, description. Men lè l fin gad tout bagay sa yo an jeneral, lè sa a l pral prè pou l di w men kòman sa ap mache, men nan fonksyon ki li ap fè. Ebyen, lalis ci-dessous yo pa, la liste ci-dessous n'est pas exhaustive et les évaluateurs peuvent examiner d'autres parties de votre chaîne afin de vérifier qu'ils respectent pleinement nos règles. Lis ki anlè sa nou sot ba w la, yo pa tèlman egzostif, men YouTube ankò kapab al fè yon ti gade pou l wè èske w respekte nòm e prensip videyo ke nou gen yo. Nan prensip ke nou di w yo, se sa yo trè trè aplike. Li genyen 3 fason ke yo kapab, pou w kapab monetize. Yo di, fòk ou respekte les règlements de la communauté YouTube. Fòk ou respekte les règlements du programme AdSense. Epi fòk ou respekte influence des créateurs YouTube. Donk sa yo trè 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 enpòtan zanmi m yo. Donk m pa ka pase pou m pa ba nou ti videyo sa. Donk m panse nan dezyèm videyo ke m ap lage pou nou yo, m pral lage yon dezyèm videyo sou sa ki rele avèk consignes relatives au contenu adapté aux annonces. Dakò? Nan lòt videyo nou pral wè, nou pral gade consignes relatives au contenu adapté aux annonces. Donk, abone, pataje, like, kòmantè, epi toujou rete swiv, abone avèk tout rès fòmasyon nou gen yo pou nou ka pote yo pou ou, ou menm k ap travay nwi e jou. Nou konnen wout la pa fasil, se vre. Men ou menm k ap travay nwi e jou pou kapab gen yon antre nan men w. Abone, pataje.